Bebe, ou konnen gen moun m pa vle wè w. Pi m pa vle w pran sa mal, e pa fanm m gen k ap vin kote m. De twa mesye ap vini la, m pa vle nèg wè fanm mwen, papa. M pa vle nèg wè fanm mwen. Bon, Gason k ap vin kote w. Ah, baby. Gason k ap vin kote w. Cheri, relax non, baby. Oh, ta sa, ou konnen m ba w plas nan vi m, m ba w kè m, epi w pa vle relax. Ou pa vle alèz. Se pa avè m ye, pa lòt bagay m ap jere, cheri. E kounye a menm yon ti bo pa ka fè m, mwen gentan. Pale. Pa lòt moun k ap vin kote w la. Baby de. Ti mesye sa t ap vin kote w la? E pa vre? Ti mesye sa t ap vin kote w la? Hey! Pa anyen non, ti kòb li te vin dèyè ba. Ah, pa gen pwoblèm pitit. Medam mete nou alèz. Chita e lakay nou nou ye. Ah, ti bagay sa yo nou pa sezi pou sa yo pitit. Apre sa di m non pitit, sa k tonbe. Ah, jan w lage m nan cheri, sa k tonbe la. Ah cheri, m pa lage w. Yeah, ou konnen. M di w sa k pase. Pa mwen medam yo vini yo pa ret sou mwen, sa k pase? Ou konnen pitit, medam yo timid. Yo yon gran bòs konsa. Ah, wa vin kote m yo timid, wa kote m konsa. Sa vole. Ou pitit. Ay, sa m konnen, m konnen ou pa ka fè m wont la. Ah, konnen pitit. E bon pa pale cheri, sa k pase? Ah, e poze la menm cheri. M pa lolo. Timid li ye. Bon, on fanm ap soti avè l pou l timid. Oh! Pase isi cheri, pase isi. Ou pa bezwen mare kò bebe. Oh oh. Sa w gen la? Oh! Nou ka mennen w bay dyab pitit, sa w gen la, sa k pran w? E bon lè pou rekonèt mwen bebe. Fòk sa vanse cheri. Wouyy! Mezanmi Esther, bon depi dat mwen rete ap tann pou sitwayen an vin chèche m nan, se sèl li menm mwen gen ki ka vin pran pou mwen. M ap tann li bon m pa ka wè l. M ap plede rele l m pa ka tande kote misye ye, m pa konnen li pa reponn. E m pa ka kite w nan lari a, m pa ka kite w lakay la pou kont ou. M santi bagay sa ban m pwoblèm, m pa konn kisa m fè. Si misye pa vin chèche w menm, sa m ap fè? M pral mete w nan yon otèl, lè m retounen m a pase pran w. E se sèl misye m genyen la kòm espwa wi. M ap fè yon ti gade toujou pou m wè. Ou fè yon ti avanse sou mwen cheri. Sa gen la? Oh, poukisa tout stil sa? Wouch pitit! M gon pawòl pou m pale avè w la wi. Konn se afè pa m ou ye. Ah baby, ou wè lè w vin lakay mwen fò w relax cheri. Dayè m se yon moun ki cool ou wè sa. Pa poukisa ti move ti bagay, poukisa tout bagay sa yo baby. Mwen se yon moun ki cool, men m fèk rekonèt. Ann al pale koze pitit. Gen bagay pou m met nan men w la cheri doudou. Hey, dat pare! Gad gwosè towo a. Ou wè sa k ap fèt la la? Ou pa gade tab la? M wè l wi. Pa fè kaka non. Ou bezwen mennaj, mwen m bezwen lajan. Se ou menm ki pou fè m soti avèk lajan sa. Ou wè sa? Sa pa anyen. Sa se yon ti bouda monnen, sa se bagay fatra. Sa vle di, pil lajan anndan. Jwe pou genyen. Fè atansyon pou m pa nan kont avè w. Ah bon, sa w vle di pa la? Ou pa konn sa k ap fèt la? M pa konprann non. On bebe w ye? M pa on bebe, men m poko janm konprann toujou. Dènyèman kisa w te di? W pa di konsa w razè, w pa gen lajan, w pa ka kanpe, men lajan. Men M ka toujou di m razè, men m di w se on mennaj m bezwen, m pa di w m ap vin fè bwas pou lajan. Bon, m di w konnen. Yeah, ou konnen moun nan. Li pa nan menm domèn avèk nou. Jis se beta m te di m t ap vin la, li di l t ap vin la avèk mwen. Kounye a m tou, li tou pase. Afè beta. Men m pa rekonèt demwazèl la. Manzè sanble yon endyèn. Ou konnen mwen menm m pa konn mennen ti bagay sa yo ba yo. Se ti bagay detay. N ap epize kou la. Ou p ap kite ou menm. Bon, sa fè. W ap annik ale. W ap di l men m ap rele pou wè si l ap vini. Konnen l pa zanmi m. Anben ok, pa gen pwoblèm m ap voye l pou ou. Dakò. Kòman bwòs pou lajan? Anben se yon mennaj e lajan li ye tou wi. Anben ou bezwen mennaj san lajan menm jan avèk Cindy? E pa sa m di w jiskaprezan. Pitit m pa ka pale anpil. Nina antre andan l al pale. Jere tèt ou byen rilaks ou la pou m soti avèk bous sa la plen lajan. E pou sa m vini ak bous sa la e lajan m vin bote isit e sa m di w an. Oh, ah bon? Enben jan m byen konprann nan la a, jan w mache avè m nan la, sa vle di vann ou vin vann mwen la? Kòman moun vann mwen? Si m te vin vann ou, m t ap gentan peze kou depi lè w parèt w ap fè ti stil, moun ap manyen w ap fè makak. Sa l ye la? M pa rekonèt mesye a non, Bèta. Ou bezwen rekonèt li lajan, ou rekonèt men lajan wi. Ah bon, e konsa w panse l? Relax tande. Fè atansyon. M relax deja. Ou p ap bwè anyen? Non, m p ap bwè anyen. Pase fò m di nan m pou bwè oubyen nou pral ale lè m rive lakay la pou m pale avè w oubyen lè n ap retounen ankò. Fè atansyon. E sa k ou wè pitit mwen, m ap kite machin nan nan men menm chofè m te konn bay li a. Lè l travay pou l pote kòb vini pou w jwenn kòb, si w bezwen yon bagay pou w achte l, pou w gen ti kòb nan pòch ou tou lè w bezwen pou w pa prete sou kont monkonpè m nan, toutotan n pa ba ou pou w pa pran. W ap gen ti kòb ou nan men w pou w samize w. Oke cheri, pa fè dezòd, mete w alèz avèk moun yo, ou konnen se yon timoun mwen kite nan men monkonpè m, se pa yon granmoun. Oke cheri, m konte sou ou wi. M ap tann, m ap tann monkonpè m la, si toutfwa l pa vini, m pral remèt ou nan yon otèl, m ap peye otèl la. A men monkonpè m sove! Men monkonpè m, mwen sove! Monkonpè! A monchè, dat m ap pale la a, bòs mwen. M rete ap tann ou m pa ka wè w e m konnen m bezwen remèt ou pitit la nan men m pa ka lage l nan men nenpòt moun. Ou wè menm telefòn mwen m kite. Wi, bon apa w a pye menn. Men machin mwen kanpe la, men kote m, sa k pase? Monchè, ou konnen m te kite machin nan nan garaj la, ankò ti travay fè nan machin nan e sa. Epi men pitit la tout malèt li byen bon m al pran machin pa m nan, si m pa konnen. Non, pa gen pwoblèm, non pa gen pwoblèm. Non, si w pa pral twò lwen. Non, ebyen oke, oke, sa p ap deranje. Kòman aktivite a ye menn? Tout bagay anfòm? Monchè, men Estè m ap kite nan men w bòs mwen. Ou konnen m te gentan pale w deja, m te di w fòk m al nan travay la, m pa ka pa ale. De tout lè fason, e pou yon timoun m ap kite nan men w ki di k pa gen avni dèyè. Mwen gen machin k ap travay la, m ap kite li nan men chofè a. Epi chak semèn l ap pote kòb ba li si l ta bezwen yon bagay pou l ka fè l. Ou menm tou si w ta gen yon emèjennsi, w ap ka jwenn nan kòb sa ou defann. Ou konprann? Ah, bebe. Konn sa k pase la? Bòs la mande pou demwazèl la ale kote l nan chanm nan, ou konnen se pa mwen vin avè l. Se ou menm pale avèk demwazèl la bebe, m p ap sot chèch non. Oh, pa fè bagay sa. Dia, ou konnen, bòs la di l bezwen di w yon bagay an prive. Ou pa bezwen pè m la. Al kote l non. Mèt antre. Ok, pa gen pwoblèm, kòm se ou ki mwen di pale. Sèlman, ou konnen nou te pale deja, relax. Pa gen pwoblèm. Ok. Fi a anvi fè m pèdi kòb la wi. Fò m bat li depi lè l fè m pèdi kòb sa. Tout pawòl w ap pale la, ou poko janm di m kilè zanmi l lan ap antre non. Pitit, wè anvan m sot la, fò l ban m nimewo lòt la k ap vini. Fò m gen nimewo a nan. Fò nou brase tou le de cheri. Wè la, tout afè m fini la. Rad mwen, fò m fè shopping. Fò m fè shopping, bebe. Shopping nan, pitit. Nou bezwen machin pou nou vire nan peyi a. Twòp rans. Twòp rans, pitit. Misye te gentan pwomèt mwen sa, wi. M pa t di w sa, pitit. Misye te gentan pwomèt mwen sa. Bon, ou ka rele m rive lakay la. W ap konnen, cheri doudou. W ap pale la, nanm mwen sou lajan. Kite manzè fè kaka. Pa pale, ban m gade lajan. Bèl bagay k ap pase, pitit. Hey! Nou ta byen lage yon de 300 dola nan men l. Hey, n ap bay ti manzè yon 200 dola. Men si l fè kaka, nou p ap ba li, non. M ap bat li. M ap fè l kite. Non, nou p ap di anyen. N ap di misye n ap mennen yon lòt ba li oubyen nou ba misye yon may epi n al a lajan kanmenm. Ou konnen mwen menm ka jwe ti bagay sa, pitit. M pral byen pase avè misye la. Kite manzè fè kaka. Bon mwen ti bebe. Nou anfòm anpil. Sa gen la? Ou konnen Monchè, m konn tout bagay. Madanm mwen ap byen kontan paske m poko di l sa non. Se trè byen sa. Se yon sipriz m pral bay li paske m pa gentan di sa men imedyatman nou vin m konnen l ap. Se trè byen sa. Bòs mwen, telefòn mwen ap live pou pale avè m nenpòt lè ou vle e nenpòt sa k pase Esther tou pou fè m konnen. Paske bòs mwen se yon pitit mwen renmen anpil. Ou konnen se a chak fwa m gade l, a chak fwa m gade l, m gon ti rekonfò de manman k pa la. Èske sa se grenn zye m ye, grenn zye dwat mwen. Avèk ou menm, m konnen l nan yon bòn men. Ok zanmi m, pa gen pwoblèm non. Esther, ou prale avèk monkonpè mwen. M dakò cheri. M swete w pase yon bòn aprèmidi e tout rès jou yo, pa fè dezòd. Bon, m kite ti kòb nan men w met la tann tou. Pou sa, m pa bezwen fè sa? Ebyen ok, piske monkonpè m di m non, m konnen se lakay ou prale. Pa gen pwoblèm. Ebyen ala Bondye tande. Pa gen pwoblèm. Ale cheri kè, ale cheri de mwa. Ale. Non, pa enkyete w. Pa enkyete w, m ap fè tout bagay. Ok? Pa gen pwoblèm pitit mwen an. Ah, chéri. Rete, rete. Fè ti kanpe. Kisa? Sa gen la? Èske w rekonèt mwen? M gentan wè w deja, kòman m pa bezwen rekonèt ou cheri, m pa rekonèt ou la baby. Kiyès yo di w m ye? Ou se yon fanm. Sa di w m pa malad? Sa di w m pa yon djab? Bon mesye m gen kapòt wi baby. Menm lè w gen sa. Sa vle di ke depi nou sot aletranje, depi nou vin isi, depi nou gen lajan nan men nou, nou fè sa nou vle. Se moral ou vin fè la menn? M pa de kesyon de moral non. Relax baby man. Sorry. Can't, come on. Non. Yo cheri, poze nou men. Non, m pa pran nan men w. Ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. Non cheri, m pa moun de sa. Ok? Oh shit man. Oh. Yo cheri, ok pa pale cheri. Mwen ka jere sa yon jan. Yo relax, stop. M ap tande w wi. Ok baby. Sit down please. Baby, pa panse m t ap pi bèl si w relax. M relax deja wi, men se ou t pa konprann mwen. Yon bèl fanm tankou w cheri, si w pa relax. Si w te relax ou t ap pi bèl wi bae. Shit. Pa son bourik ou te ye menn. Mwen se fòk m jwenn a bourik sa men. Kaka mesye, fi a fout mwen souflèt wi menn. Shit, m pa ka ale tou non menn. Yo, shit. Bèta ann ale. M di w ann ale m p ap ret ankò non. M konnen e kay moun m ye, sèlman m di w m p ap rete, ann ale. Si w pa prale, m prale wi. Kòman sa, m di w ann ale, si w pa prale, m prale. E sa m di w. Se sa k fè m di w mwen menm lè m ap pase, m pa pase ak ti bagay sa yo dèyè. Kontwole bouch ou demwazèl. Konn kòman w ap pale tande w pa rekonèt mwen. E la m wè w. Kòman di afè move konsa? M pa konnen non m di w ann ale si w pa prale m prale se sa m di w. M di w ann ale. Sa k pase w? M pa konnen non. M pa gen anyen non sèlman m di w kontwole bouch ou lè w ap pale. Bebe, ou mèt ale avèk mwen. Baby please, fè sa m ap fè an. Cheri, sa ki fache konsa? M pa gen anyen non mesye. Tèt chaje cheri, men pa gen pwoblèm baby, n ap ale. Yon lòt fwa m ap vin wè mwen. Ah, sa fè plezi man. M di w anpil eskiz pou sa k pase paske m wè fi a demwazèl la move. Pa text mwen cheri, pa text mwen man. M pa t panse si sa t ap pale, pa gen pwoblèm. N ap pale? Yeah, n ap pale cheri, pa gen pwoblèm baby. Hello baby. Yo ko sa 1000, sa 2000 dola, just pran men, just pran men, alright? Pa jere demwazèl la. Ok, cheri. Yeah, ok, baby. Fè pòt la mwen, silvouplè. Ala fè, yeah, ok, thank you. Paske jodi a, jodi a genlè pa jou menm non men. Konvenk ti fanm mwen la menm, siwo myèl la, fè ti koko dous kounya m kite l, m panse m pral fè, m pral fè krèk, manzè gentan rele m, li gentan mete m sou sa e mwen pa. M ap rele sexy menm. Alo? Alo? Hey, manman baz. Kòman ou ye la papa? Ava nou nou atè plat wi, e ou m ta pral rele la jodi a, m ap panse avèk ou. Mwen menm! Dat bòs trayi baz. Non mwen menm m pa ka trayi ou men manman baz ou ye, manman lavi, manman tout gason nèt an jeneral, e pa vre? Ou konn sa byen. Ou banm vag, ou banm vag. Mezanmi gon lapli k ap manje m la, m di anvan m dòmi fò m fè yon ti rele w. Sa bon, lapli ap tonbe kot mari. Sa m konnen, manman baz, m konnen manman baz, m konnen manman baz pa nan bagay sa yo. Yo, baz. Mari mouri, mari mouri. Ta pral rele w la. Ta pral rele w pou kisa m ta pral rele w? Paske m gen pwojè pou m desann anba a baz. Ou gen pou fè kisa? M gen pou m. Atlanta. Fè nou. W ap vini? Yeah, m ap vini. Paske depi avan yè m te di fò m rele w, m te vrèman okipe. Waw! M pa ka tann non. Ou nèk di m sa la w ban m yon kè kontan. M vrèman kontan wi. Kon ou konnen bagay yo se ou pou m rele men. Sa k ap fèt men? Kòman bagay yo menm avan tou? Kòman timoun yo ye? Medam yo kòman yo ye? Trè byen, bon m di w. Lè w vini la, sa w ap bezwen la menm? Ou pa vle di pou m kite moun pou ou? Bon ou konnen depi m rele w, depi m di w m ap desann ou gentan konnen bagay yo. Monchè m gen 2 bon ti grenn la, yo pa mal ditou. Bebe. Cheri. Pale m enpe de ti pitit sa.